Sa n ap di avèk dyaspora ki genyen nasyonalite ameriken k ap gen pou vote nan eleksyon k pral vini an? Menm repons yo fèt pou yo planifye yon repons. Nou menm Ayisyen ki nan dyaspora, Biden chwazi detwi nou, nou menm n ap itilize vòt nou pou nou retire Biden kòm prezidan. Biden chwazi pou detwi nou, ou menm prè de konbyen, prè de milyon d'Ayisyen ki genyen nasyonalite ameriken k ap gen pou vote. Nou sonje jan Biden t al mete ajenou devan nou nan Florid, trennen atè pou nou mande tanpri papa, tanpri pèp ayisyen, m mande nou padon. Li te flate nou, li te tounen yon flatri pou l te mete ajenou, pou l te di Ayisyen vote l. Jodi a nou tout sonje. Nou te bliye sa Biden te di lòske l te senatè. Chans pou nou l poko fin detwi nou, nou gen opòtinite pou nou anpeche Biden pran yon dezyèm manda pou Biden pa fini avèk nou nèt. Lòske Biden te senatè de la Repiblik, te senatè Etazini, Biden t ap fè yon diskou, li di se pi gwo bagay li te ka swete, li te ka wè, li te ka kontan. Se pi bèl bagay pou yo ta wè, se ta tande yon peyi tankou Ayiti efondre nan lanmè. Se sa senatè a te di. Lòske l te senatè, li di l te, sa l ta swete tande, sa l ta renmen tande, sa l ta renmen leve l jwenn, gon peyi ki plonje anba lanmè, ki efondre, se nou menm pèp ayisyen. Malgre sa, nou inyore sa l te di a kòm senatè, n al vote l kòm prezidan. Jodi a li itilize kriz lakay nou kòm opòtinite pou resòtisan pou nèg lakay li pou l fè kòb, pou yo vin eksplwate sa nou genyen, men Biden mete pwisans li an evidans pou detwi peyi a. Se Biden k ap sèvi avèk la caricom kòm papye, kòm m ta di entèmedyè, kòm entèlokitè, li pa vle pou tout moun wè ke se li k ap planifye an Ayiti a. Se Lèzetazini Damerik menm ki chwazi bay tèt li atravè Biden pou detwi nou kòm Ayisyen. Biden vini avèk mesye sa ki rele se Blon, kòman? Blinken, Bonken, Antony Blinken, sa vle di yon kenken, ou konprann? Lè w di pwa kenken, se bagay ki pa janm kwit, ke yo, se yon sòt azou kenken, kenenken, koupe kloure ta chante sou li. L ap di, nan, an Ayiti, men pa gen dwa gen moun, moun y ap chwazi kòm moun ki dwe fè pati konsèy prezidansyèl la, Se li k ap bay kritè, ki eleman, ki pwofil moun ki. Men, moun n ap chwazi yo, se prezidan Dayiti, se pa prezidan Dèzetazini. Ayiti gen yon palè ki rele Palè Nasyonal. Nou pa chwazi moun pou la Mezon Blanch. Ameriken gen dwa, gen priyorite, gen dwa pou pote koudèy, pou veye, pou wè ki kalite moun k ap eli nan eleksyon ameriken ki pral soti pou al nan Mezon Blanch. Men kesyon kiyès ki dwe enstale, ki dwe vin prezidan, se yon ak de souverènte, se de bagay ki gade nou, se de bagay ki konsène nou kòm Ayisyen. Se pa Ameriken ki pou di nou, men ki tip de dirijan nou dwe gen. Dabò, lipokrizi n ap denonse ka Ameriken an, nan bagay Antony Blinken di ke si yon moun te jije li pa gen dwa fè pati lis, fè nan lis komisyon prezidansyèl. Men sa pou nou konprann. La haute instance des États-Unis d'Amérique. La haute instance judiciaire. Lè n pale haute instance judiciaire, sa vle di la Cour suprême des États-Unis fèk sot vote, fèk sot rann yon desizyon jistis an favè Donald Trump. Ki jije, ki kondane pou agresyon Ozetazini, Donald Trump. Lakou Siprèm fèk mande, Donald Trump fèk kondane pou agresyon sou Carol, sou yon dam, kòman li rele, yon aktris, etc. Kote yo menm kondane misye a dedomaje fanm nan 5 milyon dola ameriken. Paske fè yo reyini, fè yo palpab, endis yo prèv, yo kondane Donald Trump. Sa k fè Donald Trump pa nan prizon, se paske li peye yon kosyon. Sa vle di li peye yon kosyon pou l pa fèmen, pou yo pa al fèmen l nan prizon de fason fèm. Men, li kondane tan sivil kan penal. Alòske Lèzetazini pa ka anpeche Donald Trump vin kandida, vin prezidan Dèzetazini. Ok? Poutan, menm Antony Blinken sa li menm, l ap fè nou lamoral pou l di nou Guy Philippe pa ka prezidan. A, m pa konn sa w pral fè. Ou te di, pa gen tranzisyon dan la tranzisyon, Tony Blinken. Nou fè w wè gen tranzisyon, kounye a se ou ankò k ap pale de komisyon tranzisyon. Madam Salvador, ki reprezante Nasyonzini, te di, pa ka gen tranzisyon dan la tranzisyon. Ou voye chèche Ariel pou al moute fim, pou al fè l siyen papye avèk peyi Kenya pou vin okipe peyi a, pou al chèche de fatra istorik pou vin fè, pou vin pran nou, nou fè w wè, peyi a fè w wè, yo fèmen Ariel Henry deyò nan men w, e ou te di pa gen DDN, pa gen DDN, nou moutre w gen DDN, gen deyò deyò nèt Biden, gen deyò deyò nèt. E caricom. Jodi a, fò nou klè nan pozisyon n ap pran. Fòk nou, fòk peyi a, nou pran de desizyon ayisyen. Moun ki chwazi ale voye non bay caricom pou caricom deziye yo kòm prezidan, se trè move antesedan pou peyi a. Se yon trè move wout yo ouvri sou peyi a. Sa vle di, chak fwa nèg sa yo bezwen opòtinite, y ap kreye kriz lakay nou, y ap kreye boulvès lakay nou, epi kounye a yo menm ankò pou se yo k vin Bondye, lè yo vini pou nou pran yo pou Bondye. Non! M vle ke laprès pale, près ekri, près televize, medya an liy ki la a. Kriz nou gen la a, sitiyasyon de sa nou rele deteryorasyon nou gen la a, se Lèzetazini, Lekanada, Lafrans ki lakoz li, ki travay li, ki kokokte l, ki ba l tete, ki grandi l, ki fè l soti nan lekòl primè, tonbe l segondè, jis li rive nan doktora. Kriz nou gen an fè doktora l, men se Lèzetazini ki alabaz. Poukisa? Paske yo toujou vle moun ki pou nan tèt prezidan se de moun ki gen ke yo menm yo mennen, yo di yo kouche, yo kouche, yo di yo mouri, menm lè de je yo kale pou yo mouri. Ebyen nan sans sa nou di caricom se byen konte mal kalkile. Nou mande peyi a, peyi a fèt pou mobilize tout mwayen ke nou genyen pou nou anpeche la caricom atenn objektif sa ke Lèzetazini, le Kanada, la Frans ba li.